fè yon lòt sonj. Tande byen, pa gen moun Bondye pral lwen avè yo pou l pa revele yo sa. Gade, depi w wè se moun Bondye w ye, ou wè Bondye pa pale avè w, ou manke yon bagay. Depi w wè se moun Bondye w ye, ou santi gen lontan w pa wè kèk bagay. Pa gen moun ki janm fè yon vizyon pou ou. Gade, menm lè w wè yon moun revele, li fè yon sonj pou ou, li mal. Di Bondye mèsi, Bondye konnen w. Ou tande? E pa kriye pou kriye non. E pa joure pou joure non. Lè yon moun vin kote w, li di w Pastè Louvens, m dòmi, m reveye yè swa, m wè w nan peche. Non, non. E pa vwayaje pou l di w pou vwayaje pou kè w kontan. Depi l vini l di, li reve, li wè w. Di Bondye mèsi. Paske Bondye, paske depi w wè Bondye ap revele moun de ou, se paske Bondye konnen w la. E paske ou son moun espesyal pou li. Ou wè gen de moun ki gen dèzane, Dye pa janm di anyen de li. Gen moun ki gen de twa zan la, Dye pa janm di anyen, Dye fè yon silans. Li pa wè, moun pa di l anyen. Ou an pàn Bondye. Ou pa ka an pàn Bondye. Lè moun ap revele de ou, ou fè kè w kontan. Depi w wè Bondye pral lwen avè w, l ap revele w. E sa k fè, ou pa ka fè wout la san w pa gen le mot de Dieu. Fò w konn kote w prale. Gen de lè w fatige nan wout la, men w sonje yon bagay Bondye te di w. Gen de lè w anvi kriye, ou sonje yon bagay Bondye te di w. Gen de jou w leve, ou pa gen kòb, ou razè, men w sonje kote w prale, ou pa ka lage kò w la. Gen salte w pa ka fè l, paske Dye te pale avè w. Kiyès la k sonje sa Bondye te di l? Dye revele. Dye revele. Wou! Dye revele Joseph yon dezyèm fwa. Yon dezyèm fwa. Joseph wè 11 etwal yo pwostène devan l. Tande byen, mes frères bien-aimés. Gen kote Bondye pral avè w. Gen wout Bondye pral fè avè w. L ap revele w sa. Epi ou pa bezwen pè. Se pa paske Bondye chwazi w pou w pa pase mizè nan wout la. Joseph pral pran frap paske l te manke matirite. Tande byen. Tande byen. Mesye yo fè jalouzi. Yo di, misye pa ka vin domine nou. N ap touye misye. Ou konnen gen moun ki rayi w. Ou poko menm briye, li gentan rayi w. Gade, gen pwojektè k briye sou ou, ou pa wè sa non. Gen moun nan fanmi w ki wè sa wi. Gen moun nan fanmi w ki sòti, k al kay dyab, lè yo rive menm, gen bagay dyab la di de ou, ou pa konn sa non. Gen bagay demon di de ou nan fanmi w, ou pa konn sa. Y ap pèsekite w, yo vle touye w. Paske pwojektè w la briye. Gon kote Bondye pral avè w. Waw. Gon kote Bondye pral avè w. Gen moun ki wè sa. Joseph inosan. Joseph pa konprann vizyon an. Men frè l yo konprann li. Joseph pa konnen si se li k pral domine. Men frè l yo konprann. Waw. Men frè byeneme, gen bagay ou pa konprann li, men enmi an konprann li. Gen bagay Bondye di w, ou pran l alalejè, men enmi an pa pran l alalejè. Waw. Mesye yo pran Jozèf. Destinasyon Jozèf ki kote? Destinasyon Jozèf. Bondye prepare Jozèf. Nèg yo di, misye pa ka domine nou. Ban m di w yon bagay. Lè w wè Bondye vle fè yon bagay avè w, kiyès ki ka kanpe devan Bondye? Kiyès ki ka anpeche Bondye? Se Bondye ki di l ap fè l. Alò, Bondye revele, n ap pwostène devan m, nou dèyè touye m. Alò ou panse lanmò, ou panse lanmò ap gen otorizasyon? lanmò ka jwenn lòd pou l vin pran m. Labib di, Dye di, se tèt mwen ye, se mwen k pou domine. Mes frères bien-aimés, nèg yo pran Joseph. M ap di nou sa. Tande byen. Tout sa w wè y ap fè Joseph pase a, yo panse se Joseph y ap maltrete. E poutan, gon kote Bondye bezwen rive a Joseph. Pou Bondye delivre Joseph, pou Bondye delivre Jacob ak tout pitit li yo, fòk li pase la avèk Joseph. Men frè byeneme, gen moun k ap pèsekite w. Pandan w wè l ap pèsekite w, ou se yon sijè de benediksyon pou li. Gen de moun, pandan w wè l vle touye w, ou se yon sijè de benediksyon pou li. Men frè byeneme, m ta vle nou eseye konprann sa. M ta vle nou analize. Nèg yo fè yon reyinyon, yon reyinyon familyal. Nèg yo di n ap touye misye. Joseph nan mitan yo, li pa konnen. Anpil fwa ou nan mitan ènmi w nan. Anpil fwa ènmi an l ap manje avè w. Ènmi an anndan kay ou. Ènmi an dòmi avè w. Ènmi an leve avè w, ou pa konn sa. Gen kou yo prepare pou ou, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. Gen frapman. Ah. Ban m di w, ou ka pa pati a lòt moun, men frè w. Papa w te ka di w piga w sòti ak zanmi, men frè w. Papa w te gen dwa di w pa danse kole ak zanmi, men frè w. Nèg yo di n ap pran misye, nou pral nan jaden avè l. Lè nou rive nan jaden an, n ap fin a misye. Epi Joseph inosan, paske gon pwojektè. Tande byen, depi w wè Bondye pral lwen avè w, pèsekisyon ap ogmante. Plis ou wè moun vle detwi w, plis ou wè moun ap leve dèyè w, yo ba w kout lang, yo frape w. Lè lèzòm vle fin avè w, se paske w gon pwojektè. Paske gen de jan ou pral briye, Satan p ap dakò. Gen de jan etwal ou pral briye, Satan p ap dakò. E se la l pral fè konplo pou l fin avè w. Men frè byeneme, tande byen, nèg yo pran Joseph. Yo pati a Joseph. Joseph inosan. Joseph inosan. Joseph inosan. Anpil fwa ou inosan nan konba w ap mennen an. Anpil fwa frap w ap pran an, ou pa konn kisa w fè pou li. Ou pa koz. Gen de moun ki fè kou pou l touye w. Li pa ka touye w, li espedye w. Gen de moun ou wè ki pati kite peyi yo, ou pa janm wè yo. Se kout kout maji yo fè dèyè yo. Yo egzile w. Kanta pou zòn sa, pa tounen ladann ankò. Paske yo wè de ou, se ou ki gen konesans. Se bout tè lafanmi an. Je w kale. Si papa w, si matant la ap vann, se ou k pou kanpe. Yo pa ka touye w. Lame monte, kout poud, ou la pi rèd. Epi yo egzile w. E m ap di w sa, depi w wè w selon la volonté de Dieu, egzil ou a l ap yon benediksyon ni pou ou ni pou moun ki egzile w la. Menm lè mechan an vle touye w, men sonje Bondye avè w. Gen moman w ap viv nan lavi w, e pa paske Bondye bliye w, men se yon koulwa pou w ka rive kote w bezwen rive a. Se yon koulwa. Bondye pa bliye w. Joseph pral travay, pase twal mouye, lave rad. Yon nèg papa l gen richès akoz de frè l yo. L l ap pase mizè. Akoz de frè l yo, li rann li esklav. Men Dye te ak Jozèf. Vin pou m di w aswè a, pandan 50 sa a, depi w wè Bondye avè w, ou pa gen anyen pou w pè.